Bonswa, bonswa, cheri. Bonswa, cheri. M tèlman t ap panse avè w la. Sa k tonbe la menm, cheri? Ah, fè m santi zòrèy mwen ap sone tout nan wout la. Wi, la m ap pede panse avè w. Wi. Ou konnen cheri, m pa ka viv san ou. Ban m nouvèl mwen, sa k gen, sa k tonbe la. Ah, cheri, yo wè ke m te di w la. M fè deplasman. Pou m al jere sa ke m te gen pou m jere. M jwenn posiblite. Mèsi Jezi. Ou jwenn li. Egzakteman. Kote m ta ale, m jwenn posiblite a. Mèsi Jezi. Kounya la cheri, kisa w konte fè la menm? Bon, se madanm mwen wi. Nou gen yon bon tan ansanm, se vre. Kounya la, se ou k pral di n kisa w panse n ka fè avèk posiblite sa. Èske montan w te di m nan se li menm? Egzakteman. Enben cheri, ban mwen. Kisa n ta konte fè? Sa w wè si nou achte chabon Lagonav, vann pa sak, ba li pa t ap pi bon? Bon, mwen menm, m te konte a sa, paske nan eta ke m ye a la, kòb sa m pa ka fè nenpòt reki avè l. Wi. Se yon biznis ke pou nou ta fè e pou nou ta mete kò nou deyò. Sa w di a se sa wi cheri. Men cheri nou pa pral pale pou zanmi w nan konnen ou gen kòb la lakay la pou pa vin mande w prete ladann non. Cheri, jeneralman nou konnen nan ki kominote n ap viv la aktyèlman jan peyi an fini la. E sa m konnen. M pa ta ka gen yon ti mwayen m pral mache di moun ke m gen mwayen. Non m konnen nenpòt bagay ou rele konpè de ti grenn w ap eksplike l sa. E zanmanm. E zanmi m depi nan Galile. Pandan se zanmi w nan gen bagay pou di l gen bagay pou pa di l tou. Enben, madanm mwen ou pale m pa ka fè plis. N ap sere ti lajan nou, n fè ti biznis nou epi M ta swete sa. M ta swete sa. Dakò cheri. Hey, genlè pa t gen anyen menm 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 menm. Ah, menm yon ti kafe m pa ka fè. An patan cheri, m pral di w yon bagay la, m pa konn kòman w ap konsevwa sa. M gon bagay k ap trakase m cheri, men m poko janm vle di w sa. Bagay la ban m pwoblèm anpil. Men pale avèk mari w. Se kisa l ye? Ou konnen m ta dwe wè règ mwen la, m pa wè l la. M sou 2 mwa la, m pa wè règ mwen. Jan nou ye la cheri, èske se pitit pou nou ta vin fè la nan moman nou ye la? An se ou wi sa? Ou pa di mèsi Bondye? Pitit se yon byen wi li ye. Se Bondye ki bay pitit cheri. Konprann? E se bagay ki rayi lè chak fwa yon moun ansent li gon pitit li metel. Se yon richès wi pou cheri. M asepte avè w wi cheri. Pitit se yon byen, si w ansent li bon, dat nou ansanm. Men nan moman pa gen anyen menm. Cheri, ou wè jodi, ou pa konn demen. Tout sa k fèt pou yon rezon. Si jounen jodi an la, nan moman n jwenn posiblite a pou n fè biznis lan, m vin jwenn nouvèl sa ankò, mwen m konsidere l kòm yon bòn nouvèl, malgre mwen anpe tris, non, m pa renmen l. Gen yon pitit se yon richès. M t ap panse cheri. Dakò cheri. Byen kontan. Waw. Bondye kòmanse wè ke nou merite sòti nan eta ke nou ye a. De tout fason, m pa wè kòman m te ka selebre sa. La, fòk m di konpè m sa. E li m ka tou bay konpè m sa. Poko, poko di sa cheri, poko. Men m ta swete yon ti gason pou li. Bon, nou pa konn. Sa Bondye ba nou, n ap pran. Pa kont, ou ka mande yon gason epi l tande pou yo l ba ou l. Men sa l ba nou, n ap pran. Depi se pitit. Ah, mwen renmen ti gason anpil. Yo toujou di sa, pitit gason e pitit manman. E fò renmen nan. Se pou sa m renmen l. Antouka cheri, jan ke nou di l. Oh wè, pandan m ap pale avè w la, e kòmsi m santi l sote la, m fè ploup. Ap fè kè m kontan. Kè m Granm maten sa cheri, ou pa santi l? Ou gen nouvèl la depi lontan. M potko vle di w sa. Enhen, ou potko wè kòm. M konprann. Afè moun ap di lajan pa fè bonè, m pa kont non. A cheri ou konnen. Lajan pa fè bonè vre. Ou konprann? Men, ou pa ka viv san lajan. Viv tou cheri. Epi depi l nan kay la tou li fè kè nou kontan. Egzakteman. Gad kòman kè n kontan la. Malgre n poko pran anyen depi maten non cheri. Kounya kisa m pral fè pou ou la bebe? Bon. M la wi. Bon ok. M ap mete sa la. Anndan m panse ke. Mete l nan gad manje a pou mete l wi. A ou konnen cheri. Ok. Epi an pale plis. Ok cheri. Wi, kò a pa bon non. Bon kounya e pati ou pral pati. M pa lwen non cheri, m dèyè a la wi. Ok cheri. Monchè mon konpè Ti Mak, sa k regle menm? Ki vant voye isi a la granm maten sa la? Bon, konpè, m tèlman kontan, m te kite madanm nan lakay la, m di ban m rive la pou n vin pale yon ti koze. Se byen sa. M kontan sa wi, paske, monchè, lè n ap fè kozman konsa se bon bagay. A, monchè, ou konn bagay yo. Bon. Sa byen menm frè m. De. A non, bon, sa pral dou la. Bon, de, ay. Pale, pale avè m mon konpè Ti Mak monchè. Madanm mwen, a, ok. Sa madanm nan gen? M gen yon ti bagay la pou n ta fè yon ti komès isi. Ou konnen vye konpè m ye. Ay di depi m ap fè bagay la kanmenm fò m mete w okouran. E poutèt sa m renmen w la paske ou toujou di m tout bagay w ap fè. Se sa. Pale avè m konpè. Sa w panse si n ta fè yon ti biznis lavil la? Paske isi an la l ka difisil pou l mache. Men si n ta fè l lavil la, m panse l ap bon. M gen yon ti bougay la ke m jwenn. M te pale sa a madanm nan, li di m pa gen pwoblèm. Wi se sa. Kounye a sa ki nesesè, konpè, m vin kote w, ou ban m yon vye ide. Pou m di w sa ou fè avèk kòb la. Monchè! Granmoun lakay mwen konn tou ap di m lontan. Baton genyen se avè l ou pare kou. E pa sa? Egzakteman. Baton genyen se avè l ou pare kou. Wi. Men monchè pou jan peyi a ap galope la, m pa kwè pou n ta moute cheval sou peyi sa la. Pou nou konprann sa m di w la, m pa kwè si n ta gon cheval se nan peyi a la pou n ta fè l galope. E pawòl granmoun w ap di la wi. Bon m di w, mon konpè Ti Mak se mwen k ap di w, fòk ou tande m. Monchè m pa ka ede pou di w. Si yon nonm wè ou gon ti lamama nan men w la, si w ka jete w, jete w. Bon, jete kibò? Kote n prale monchè? Kote nou ka pase moun nan peyi sa? Kibò n prale? Monchè, mon konpè Ti Mak, peyi a pa bon. Ayiti pa bon. Se pa moun k ap di w n ap viv Ayiti a. Ou konprann? Nou wè, nou wè, nou wè. Si yon nèg ou gon ti bagay nan men w la, ou se ou ta fè biznis, m pa garanti w. Mèt peyi yo ap pran nan men w. M pa ka ede voudou. Wè mwen menm la, ban m yon ti bagay. Wè mwen la, m pa vle mon konpè Salvatore. Wè mwen la. Pawòl mwen avè w. Si w di lòt moun sa, sa se ou. Ah, m fè w konn kiyès ki konpè w. M pral nan panyòl. M pral nan panyòl. M pa prete. E jenn gason, m pa gen madanm, m pa gen pitit. Kòmè a gentan kite m la pou kont mwen, l mouri, l ale. M pral nan panyòl. Si sa w gen nan men w lan l kapab, ann ale mon konpè Ti Mak. Konsèy m te ka ba w, ann al nan panyòl. Konpè, ban m yon bèl ide wi konpè. Ah, si w vle tande m, wa tande. Mwen di w ann al nan panyòl. Ah, konpè, fòk m ta pale ak madanm nan avan wi konpè. Pase pale a madanm nan, di madanm nan konsa ke. Pase biznis yo fè li chè la, li pa avantaj. Pase si gon kou èske w ka kwè a biznis la? Hein? Men imajine w byen pou wè ou gentan nan panyòl la, se vre m pa di panyòl la bon. Men kanmenm, lavi isit pa vrèman bon. Men laba, li miyò. Paske ou ka ale w ale la, kanmenm kanmenm, fò w voye yon bagay bay madanm nan. E gen plis travay, gen sekirite. Efektivman. Menm gen se kann nan men m ap koupe. M pa bezwen di w. E mwen menm m bon nan manchèt mwen menm. Ah non, nou konnen. M bon nan manchèt mwen. Nou konnen. Bèl ide w bay wi. Monchè, sa m di w la, pale a madanm nan, epi tou, pou n ale. Paske isi an, vrèman vre, lè w fè yon biznis, humm. Pa gen mari la, wè. Vòlè yo kraze l, yo boule l. E tout sa w gen anndan l ou pèdi. Gade yon peyi, mesye. Epi m te gen yon bon nouvèl pou w tou. Pale avè m monchè. Depi maten la, se nouvèl sèlman w ap ban mwen. Wè jan m ye la tou, m pa ka depi tou se kote konpè m nan m pral ale a la. Nan meri an, m pral fè l fè yon papye pou mwen pou m te ka ale. Menm ke m prale legal, men fò m gon papye nan men m. Konpè. Batistè m te pèdi. Ah bon. Konpè, m prale se vre. Bèl ide. Men fòk m pale a madanm nan. Wi, fò w pale a madanm. Paske se madanm. Bagay. Wi. Madanm nan se. Sa di m la? Bòn nouvèl. Madanm nan plen senti. Oh, oh. Hey, e kou menm k ap pale Franswa. Madanm nan plen senti. Oh, kilè sa m ta pral nan kou espanyòl? Kilè sa m tande l ap di m la, ke lo que mi amor, ke lo que mi amor. M pa konn bagay la, m konnen nèg pral nan kreyòl. Sa sa vle di ke lo que mi amor? Sa m konnen? Sa m konnen? Ann al, sa vle di madanm nan ansent. Wi, men fò m anonse l ke m pral nan pran l. Konbyen mwa l gen la menm? Ah, m pa konnen, talè a la, pandan m pote ti tchotcho a lòt bò a, l fè m konn sa. Bon nouvèl. Vye konpè pou yo konnen m pa ka pa di w. Ou pa ka pa ban m parenn tou, monchè, paske ou konprann, m bezwen, m bezwen, m bezwen. Poukisa m ap rele w konpè a? Mezanmi. Ah, monchè. Bon, anben, sa n ap fè, nou prale? Ah, m pral anonse madanm nan sa. Di madanm nan sa epi tou ban m nouvèl. Konpè! Kòm nou dizon, lajan pral fèt. Nan panyòl. M ap tou moute avè w. Nan panyòl tèt dwat. Wi. Konpè m pral, konpè m pral papa wi. Tande non konpè. Kounya gad a laj ou pral gen pitit. Ou papa ou pral gran papa. Mezanmi. An nou fin konkli yon bagay, m di w se biznis n ap fè. Kounye a w vin avèk yon lòt nouvèl ban mwen, w ap di m wi ou pral nan panyòl. Ok, ou pral nan panyòl. Mwen menm a kiyès w ap kite m la? Cheri tande m. W ap kite m tou ansent la avèk yon pitit, ou menm w al nan panyòl pou m vin pase mizè la? Cheri tande. M panse ou konn Mesye Legrand lavil la, pa vre? Mesye Legrand nenpòt 4 a 5 biznis. Lè bandi antre nan zòn nan lavil la, w te konn bagay sa. Tout biznis sa yo, yo kraze wi. Yo pèdi yo. Mesye Legrand, se pran l pran pitit li yo. Li ale nan peyi blan avè yo. Ou panse ke nou menm tout pa menm gen anpil mwayen? Mesye Legrand se Mesye Legrand, konpè de Ti Mak se konpè de Ti Mak. Wè kounye a w ap mete w nan menm pozisyon a Mesye Legrand? Mesye Legrand ap konte dola, ou menm se goud w ap konte. Men cheri, m se gason m pran desizyon. M pral nan panyòl. Antoulèka mwen m pa vle. Cheri, tande m non. M pa vle m di w mwen menm m pa vle. M ap kite posiblite pou jere pitit mwen an ki nan vant ou an. M ap travay plis, m ap voye plis, e menm tou n ap gen posiblite pou nou kite isi an pou nou ale pran achte yon lòt kay lavil. Men cheri, men fòk a tande m. Ou wè peyi an vrèman vre l pa bon. Fon biznis isi vre yo kraze l, nou pèdi nèt, n ap pi mal wi. Ban m di w yon bagay. Ou pa wè kòman y ap pran Ayisyen voye vini sot Sendomeng, maltrete yo? Cheri se Ayisyen ki prale anba fil, ilegal. Ou menm anlè fil ou prale? Ah cheri, non w ap jwe. Mwen menm, m pral travay, m pral avèk lajan m ap fè sa ki nesesè pou m jwenn plis posiblite pou m voye. E mizè w pral pase Sendomeng wi konpè Ti Mak. Sa w ap di la cheri, poukisa w gentan ap trete mal pou mwen la? Yo men se paske m konnen dominiken yo maltrete ayisyen anpil sitou pou prezidan sa m tande k sou pouvwa. Cheri, kite m al chache lavi pi lwen tande, pou plis paske ti sa n gen la si n al envèsti l nan biznis isi, m espere w ke kanmenm nou ka pèdi. Antoulèka, e gason e, denyè mo a se nan men w li ye se vre. M tande sa w di m nan, men pa konnen m asepte a 100 pousan. Li asepte w cheri, tande, kwè m avè m. Ou pa byen vin fè m dous non, m pa dakò a 100 pousan. Cheri, n ap priye Bondye pou n gen plis posiblite e pou n jwenn plis mwayen pou n pran swen bebe a epi m panse tout bagay pral M M ap swiv. Ah, cheri. Bay sa vag tande, kontinye fè sa w ap fè a, cheri. Ok? Ay. Woy, m anndan, tande cheri. Tèt chaje. Moun nan fin konkli yon bagay avè w byen pwòp, kounye a l tounen, li vin di w yon lòt pawòl. Kounye a l pral kite m nan kay pou kont mwen, pou kont mwen. Tou ansent. Sa w di cheri? E pa ou non. Ah, m pa bezwen al ak tout rad sa non. Fò m fè rapid wi, men èske m gen al ak kostim? M pa lon peyi, m panse m ap jwenn bagay sa yo. Cheri! Cheri! Ti moun te di m fon bagay. Cheri! Kote w met alimèt la? Madanm mwen la, Wi, sa k fè tenten sa, ou fè pil grimas sa yo la konsa? Cheri, ou konnen m pral kite peyi. Fòk m fè bagay pou pwoteje m tout nan wout lan. Ki bò w prale? Ou gon kote w prale? Si de ti grenn pa prèske rive la. Ou gon kote w prale la? Fè makak. Yon pòv ap fè. Ou wè balèn sa cheri? M ta swete ke ou pa etenn. Pa pale avè m tande ti mak. Kòman ti mak? Wi, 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 men. Konpè! Sa w fè la? Ah, sa w te di m? Oh, makomè! Makomè, makomè, ti mak, kòman w ye la, cheri? Makomè. M gentan prepare, wi. Makomè, kò makomè pa fin tèlman bon, non. Ah, ou konnen. Wi. Ah, men fò n ale, fò n ale. Makomè, kòman w ye la, cheri? M la, konpè Dede, m la. M pa pli mal jan w te konnen an, m la. Pa manyen m, konpè Dede, pa manyen m, silvouplè, pa manyen m. Eh, makomè. Makomè genlè fache wi. Cheri, m te pale avè w, m oblije fè w. Genlè kriye wi, genlè kriye. Makomè ban m non bagay. Wè gad anba zòrye a m kite yon pòsyon nan posiblite a pou ou. Mwen menm m oblije ale m al chache lavi. Ou pa di makomè si m te gen posiblite n t ap tou al ansanm avè l tou? Fò w di l sa wi. Konnen wout ou di m pral fè yo, deja gon pitit ankò nan vant li. Wi, wi, fiyèl mwen, fiyèl mwen la. Makomè pa fatige w makomè. Pa manyen m non konpè Dede. Makomè priye pou nou, jete dlo pou nou. Priye pou nou, e sou kriye w ap fè nou kriye tou. Se pa mouri m pral mouri. Se pa mouri m pral mouri. Cheri, pa konsa. Ala bagay la moun ye madanm. Ou wè mwen menm? Ou wè menm avè m li t ap pi bon. Si w pa t gen madanm ou pa t ap nan tout sitiyasyon sa yo. Monchè, e pa konsa pou pale monchè. Non men, men makomè, makomè pe, fò pe wi. Pa fatige w. Se pa mouri n pral mouri. Espere ke n ap gon bon demen miyò nan panyòl. Tande. Egzakteman. E travay nou pral travay. E nou konn travay. Li fè m di. Monchè ann ale, ann ale. Makomè, makomè pa fatige w. Ann ale, ann ale. Ann ale, m ap tann ou. Fin di, fin di sa w ap di la, m ap tann ou. Cheri. M prale wi cheri. Espere ke priye Bondye pou mwen, pou m kapab gen yon lavi miyò. M rete kwè ke pa gen anyen mal k ap rive. Tout sa ke nou pral fè yo, n ap reyisi ladan yo. Priye Bondye pou mwen. Avan tou. Ou konpè Ti Mak! Konpè m ap vini! Voye je sou balèn sa, pa kite l etenn. Jiska rive m rive. Kanmenm, lè m rive, m ap rele konpè Tidò nan zòn nan pou m mande l èske ou ka fè, li ka fè m pale ansanm avè w. Dakò? M panse depi m rive, m ap rele l, l ap pot telefòn nan ba ou. Cheri, ou bay mawon akolad la.